cheri. Oh, epi pikan ye ka toujou fè sa. Li senpman pran Dora epi l ale avè l. Wi, pikan ye, jis te wè Papi te kite Dora lakay la, Dora soti san Papi pa konnen, epi di Dora di Papi te konnen, epi poutan se manti. Li pa ka fè sa. Ebyen ok sè m, ann ale. Ann ale non. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Hey, give me that crown, get in my way and you'll be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits. I'm losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip. You choose to fight or lose your grip and lose a gift. Oh. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. Yeah, there's no mercy in this world, just hunger thirsty persons in different versions. Each new update, that shit worsens. Why? Pull back the curtain and you'll see the different vermin. We all have Kòman w ye? Mwen anfòm wi. M pa konn si m deranje non. Non, w pa deranje non. Sa pwoblèm pou m ta fè yon ti chita bò kote w? Bon, m pa di sa pwoblèm non. M ta fè yon ti chita. Pwoblèm. An pasan, ou raple w kiyès? Wi, m raple m kiyès wi. Se kiyès? Se pa sa non an? Wi, se li menm. Kòman w ye? Mwen anfòm, e ou menm? Mwen anfòm. Wi, sa fè kèlke tan m ap rele w sou telefòn, tèks ou m pa janm ka jwenn ou. Sa k pase? Se vre. Ki pa pase men telefòn mwen pa t disponib nan moman. Telefòn ou pa t disponib nan moman? Non, li gon ti pwoblèm. Li pa t disponib pou mwen, men li te disponib pou mwen. Pa fè sa cheri, m pa t ap ba w manti. An pasan, di m kòman w ye non. Bon, apre sa m anfòm. M lakay mwen, e ou menm? Mwen anfòm wi, ou konnen m ap panse ansanm avè w. Se vre? Ou seryez? Wi. Maten, midi, swa m ap panse ansanm. W ap panse ansanm avè m? Ou fè m sezi. Rezon menm w ap panse ansanm avè m? Ok. Rezon ki fè m ap panse ansanm avè w. M te gentan di w sa deja oparavan depi lè m te premye kwaze w la. Depi lè w t ap vini anba ou te epate lespri m. Depi lè sa a, m pa kapab ankò. Se pou m rejwenn ou. Jodi a, aktyèlman la, m tèlman kontan paske m rejwenn ou la, se yon lòt bagay. Se vre. Wi, m pa gen panse se yon bèl moman. Èt pou mwen menm tou, m wè w ap vini, yon moun m sonje m te wè deja. Men jan w di m w ap panse ansanm avè m, lè w te wè m nan, m te epate lespri w. M te di w non deja, m te di w non m avè w p ap ka ansanm. Se pou mwen tou. E pa pou anyen, se sof ke m pa renmen w. Men poukisa w oblije fè yon moun ki renmen w ap soufri? Kòman w ye? Mwen anfòm e ou menm? Mwen anfòm wi. Pa pou dat ke m chita m ap tann ou la non. Ou te di m a 2 zè w t ap vini. Depi 11 è m chita la m ap tann ou. M pa jwenn ou. Waw! Depi 11 è w chita la? Wi, m ap tann ou m pa jwenn ou. Tèt chaje. M te gen yon ti pwoblèm. Se sa k fè m pa t gentan vini a tan. Bon, mwen menm m panse ke ou pa t ap vini ankò. Ah, ou konnen, m pa ka deplase konsa, m gen yon gran frè m k ap ban m pwoblèm anpil. Ah, se vre? Bon, an palan de sa, ou vrèman bèl. Mèsi, ou menm tou ou vrèman bèl. Se vre? Ou renmen sa w di? Wi. Wi. Ban m di w, m te gen yon bagay m te di w ke ou pa t janm di m anyen de li. M te rele w sou sijè ke nou t ap soti lè sa a. Jodi a ke ou di m ke ou gen yon gran frè ki t ap ba w pwoblèm, ki ap fè w poko ka vini. Ok. Men m panse ke jodi a ke ou ka pale ansanm avè m, ou ka di m, ou ka ban m repons de sa m te di w lòt jou. Bon, m te ka di w sa, baby chérie, se de santiman k fè yon bon relasyon. Ey, si m pa renmen w chwazi renmen m. Ou pa panse bagay sa pa bèl? Men m renmen w. Sa vle di tout desizyon se genyen m nan vi w? Wi, imedyatman la m vini w nan vi m kòm mennaj mwen. Depi jodi a. Depi jodi a fò ta genyen m nan vi w. Wi, ou pa kwè sa? Non, m pa kwè sa. Sa vle di poutèt pa m pou ou ka genyen m nan vi w, men pou mwen menm. Ok, kisa w wè nan mwen ou pa renmen, ou pa renmen? Mwen di, m pa rayi. M pa wè anyen nan ou menm pou m rayi. Sof ke se kè m. E mwen menm ki renmen, ki renmen w lan, kisa w ap fè avèk sa? Baby, m renmen w. Sa vle di tout desizyon se reponn pou m reponn ou byen. Wi. Men poukisa tou ou menm, si w pèmèt ou sot di, m chwazi ap fè yon moun ki renmen m, ki renmen w ap fiche. Poukisa tou chwazi ap fòse yon moun ki pa renmen w pou renmen ansanm avè w? Bon, pou konsènan repons, m pa ka di wi, m pa ka di non, rezon, paske m pa sou responsablite m, m gen yon moun sou tèt mwen. Bon, sitou gran frè m nan ankò, l ap ban m anpil pwoblèm. Si tout fwa l ta konnen ke m nan renmen, l ap ban m anpil pwoblèm. E m ka menm vin Ayiti pou mwen. Men m panse ke si w pa di l kijan l ap fè konnen sis. Oh, si m pa di l kòman l ap fè konnen? L ap konnen kanmenm. Dayè mwen paske li toujou sou telefòn mwen. Okontrè, pa kont ke dènyeman, lè m te jwenn nan telefòn li, dènye pawòl li te di m ke nou t ap soti konsènan de soti avèk sa yo. Ou wè la, ou wè lè nou t ap soti an, ou te remake. Ou te remake e gran frè m nan te vin tande lè nou t ap pale a? Bon, nan ka sa a, m pa konn vrèman kisa pou m fè. Non, m pa konn kisa pou m fè. Men mwen di w, gen rezon plis ke ki fè m vin la. Se jis pou repons lan. Paske m pa ka tann ankò. Bon, an pasan, m p ap kache di w, m vrèman apresye w se vre. Men m poko wè kisa m te ka di w la non. Men, pou m di w, èske se gran frè w la w pè osinon se vle w poko vle? Se pa vle m poko vle w non. M jis pè gran frè m nan avèk manman m. Kòm m te ka di w, m vrèman enterese, e pa vre? Men pou lemoman kounye a, m pa gen pwoblèm. Telefòn mwen disponib. Paske te gen yon ti pàn m te ranje l. Depi w rele m ou ekri m, w ap jwenn mwen. Ou tande? N ap gentan pale sou telefòn. M panse sa ap fèt wi. Sa m panse a. M poko ka di wi l ap fèt. Kòman w poko ka di wi? Men pouki si m te di w sa deja, men poukisa w ap fè m soufri konsa? Se pa soufri m fè w soufri. Sa rele nan yon sans. Sa vle di m pa ka kouri renmen ansanm avè w, san m pa konn kiyès ou ye. Mwen m kwè kounya m ap Mwen m se Samoura, m pa yon vòlè, m pa yon. Enben ok, n ap pale. Kòm ou gen nimewo telefòn mwen, rele m epi n ap pale. Ebyen dakò, ala kote. Dakò. Waw mesye. Ti dam nan montre ke l renmen m, men m pa renmen l. Se de kèk pou deside. Si renmen m pa renmen l, jan sa pral ye. Bon, ebyen antouka, m pa gen mennaj. Pou montre m te renmen l, m ap gade. M eseye dakò. Konsa m fè pou l ap pèsiste m. L ap eseye dakò avè m. Mwen di sa deja ke ou ka fon jan, ou ka fon jan, ou ka banm lè pou m rele, a lè pou nou pale. Ou ka pa ret non pou mwen telefòn mwen. Wi si wap respekte lè. Oh, depi m di. Ebyen, pa gen pwoblèm non. Ok, ok. N ap jere sa. Wi, n ap jere. Sa n ap fè la pral Bon, n ap pale. Waw! Dam nan genlè vrèman enterese m vre. Sa l gentan ekri m? Sa l poko rive kote l prale a? Sa m ta di a? M oblije m dakò. Ban m fè l repons pou m mande si l rive. Men ok. Dakò. Èske pa gen? Oh, depi lè a mwen santi m wè w. Se vre? Wi, m tèlman etone. Franchman, m pa panse se yon moun ke m t ap wè ankò non. E mwen menm. Sa k pase menm? M pa janm wè w ankò non. Telefòn mwen te vin arive gate, m te vin arive achte yon lòt, bon, m te rèd konn pa fè. Serye? Ah, men ou se yon moun depi lontan, depi lontan m ap chèche, epi ou te kite katye a, sa k pase? Wi, m te kite katye a byen lontan. Se sa k fè m pa janm wè w la, m toujou ap mande pou ou wi, zanmi m yo ki rete la. Serye? Wi. E, pa gen youn nan yo ki di m sa non. E m toujou pase bò lakay ou tou, m pa janm wè w. E m toujou ap veye apèl ou, veye mesaj ou, m pa janm ka jwenn ou. Ou konnen telefòn nan gate. Men si ou te ekri m, ou t ap jwenn mwen paske toujou menm sim nan. Ah, wa san sa, gen yon bèl konsa madanm. Ah, m pa pou ki bò tande. Bon konnen. Ou rete la w ap fè bèl moun ou. Ah, ki bò? E ki kote w ap rete la? Ah, kote zanmi m ki bay la. Se vre? Ok. Ebyen, kòm, ann ale non, m ap bay kontinye. Cheri, m fè w chita. Ah, m sot fè w netwaye kò a la. Ah, se ou pa bon kounye a? Oh, sa vle di m pi bon konsa? Ah, wi. Ah, bon konnen. Vye lavi k ap maltrete nou. Ah, ou ka janm vye la, fò sanble ti granmoun ti lepè. Se konnya. Ou konnen depi moun gen madanm, se sa nèt, se sa nèt. E konnya pitanm sa. Bon ti bagay. Ou konn pa bon wè bagay ye. Bon ti jèn jan. Sa wè cheri. Ii, Estecha, kote? Bon, ou konnen sa fè manje, poko fini. Ay, manje sa poko ka kwit toujou. Bon, li menm nan ye, l ap kontan, l ap kontan. Wè, m sou vle, manje a, manje a, lè w rele l, l ap li poko bon. Ah, manje sa bon. Mami, anba nan sa, ou pa pa kite liv la kounye a. Ou pa pran liv la ankò. Wi, e vre bebe, kot liv la? Ebyen, lekòl ou prale ou bezwen liv la, sa pou fè? Oh, mwen anpil bèl bagay nan liv la pou ba nou jete l. E pa manti, liv la enpòtan vre, men pa chak jou li nan men. Ok. Li fò kenbe, li nan valiz ankò. E Tacha, kote l? Li dèyè a, ansanm avèk Stecha l ap fè manje oubyen? Genlè nan kwizin ansanm avè w oubyen dèyè ak timoun yo. Ok. Vesèl ap lave. Bonswa. Kòman w ye? Mwen byen, ou menm? Mwen anfòm, wi, sa fè lontan wi. Ok, ban m di w, m te bezwen jan, èske sa ap pwoblèm pou ou pou m chita la pou m vin pale pou ou? Ebyen, rele Stecha pou mwen, pou m ka pale ansanm avè l. Stacia! Stacia! Wi? Men papi ap rele w. Men Men papi ap rele w. Sa vle di ou te chanje avan ou te fè manje a? M te ka fè l avè menm mwen la. Men ou te sot avan? M pa t sòti non. Bon, m felisite w ou pa t sòti. Ah, m te nan mache a. E an palan de sa, Stacia, nou te rele w la pou n te ka fè yon ti pale ansanm avè w. Pou jan w ap konpòte w anndan ansanm avèk timoun yo, repons w ap bay manman w tou. Se pou sa nou te chwazi rele w la, pou nou te ka fè yon ti pale avè w. Ki jan repons m ap bay timoun yo, papa? Ki jan de repons m bay timoun yo? Timoun yo mal pale, m mal pale avè yo? Sitou nou di ka m leve men sou timoun yo. Poukisa chak fwa timoun yo ap pale, ou pa chwazi la pou yo, epi ou soti lè w vle, sa vle di ou pa timoun kay la, sa vle di nou menm nou pa yon granmoun ki pou ret la pou ou? Papa, e pa ou pa yon granmoun ki pou ret la pou m. Èske nou ban m gou lè m ap soti pou m di nou m soti? Ah, nou pa ba w gou. E ou menm ki pa ban nou gou. An ki sa? Se nou menm ki pa dwe fè anyen pou ou nan mache leve sòti chak jou. Epi ban m di w, lè timoun yo ap pale, se nan avantaj ou yo ye wi. Antanke yo menm ki ti piti, y ap leve avè w, y ap ba w bon konsèy, men ou pa janm wè sa. Ap ban m bon konsèy? Yo pa kenbe konsèy yo avè w yo. E avè m. Men pitit, fò ta panse, fò ta bat pou chanje, paske jan w ye a la, li pa bon pou ou non. Ki jan m bay chanje? Pi devan se ou k ap wè. M mèt wè. Gen lè w pa wè nan ki eta vi n ap viv. Oh oh. Anfèt, ou bèl wi. Mèsi, ou menm tou. Ok, mèsi. Donk, depi lè m fin wè w la, se kòmsi, pou m byen di w, e pa sèl nan kè m ou ye. Ou nan tout mwen menm nèt. Sa vle di m renmen w. M pa gen pwoblèm ke ou renmen m, men poukisa ou renmen m? Se paske m wè ou se inik moun ke m ka fè vi m. Ban m di w, ou jis wè m konsa, ou jis wè m inik moun ou ka fè vi w. Men kisa ou vle ansanm avèk ou ki fè ou wè m ou pa menm konn ki jan de moun m ye, ou jis wè m ou ka fè vi w ansanm avè m. Depi lè menm jou m te wè w la, m te gentan nan lespri m ou se yon bon moun, ou pa ka move moun. Seye? Oh, epi ou ka toujou wè m konsa ke m se move moun, m p ap janm demontre w sa. Sa e nan lespri m, sa nan tèt mwen. Se vre? Wi. Ok. Anfèt, premye fwa m te mande w nimewo w, ou pa t ban mwen l. Èske sa yon pwoblèm pou mwen? Nimewo m? M ap panse. Ou mèt mete Levipa pou mwen. Bon, sa w fè? Pitit tout sa w fè se ou menm k ap wè l. Lè w pran echèk oubyen lè yon bagay rive w, se ou sèl ki wè soufri. Pa gen lòt ki wè soufri avè w. Kisa m fè? Kisa w fè? W ap mache nan baz, w ap mache fè, ou pa konn nan baz zanmi peye, zanmi peye pou zanmi, zanmi an ka fin fè afè epi yo jwenn ou chita avè l. Menm ou menm, yo pran w tou y al avè w. Yo fè bwa kale sou ou. Bwa kale sou mwen. E pa mwen. Lè m chita nan baz, se lè m gen zanmi m, zanmi m ale fè menm klas ansanm wi. M pa janm pami grapyay non. Se pitit an mwen ye, se mwen menm ki te pouse w. Si w tande m ap pale avè w, m ap di w yon bagay, non ki pa bon pou ou, se pou w koute m. Chak jou w ap moute, w ap moute, w ap moute. Rele w an ami pale avè w, ou toujou pi wo ke nou. Fache avè w, toujou menm bagay la. Ebyen, ki jan de timoun ou ye menm? M fache avè nou. Bon, wè si m te fache avè nou, nou genlè, nou panse nou t ap ret la? Tranblemanntè t ap pase wi. An palan de sa, Stacia, nou pran desizyon nou pral pran avè w anndan kay la. Lè w ap soti, ou pa ka di nou, vini ou vini, swa nou pran pakèt ou, nou mete w deyò, oubyen w obeyi ansanm avèk nou. Avantaj pou mwen. Ann ban m ti pakèt mwen. M ap fè l pi vit. Sa w panse k ap bon pou ou? Sa e desizyon. E pou sa nan pa anpil konsa. Se pa yon pwoblèm. Se ou menm ki bezwen pou chanje. Mache nan lari, ou pa fè pwomès, ou pa pwomennen dlo. Sa w bezwen chak jou pou nan la ap fè peyi a. Machann gaz li ye. Nou pa vle ti gason. Retire de men depi nan koze moun. Antouka pitit. Bon, ay fin fè manje a non, lè a pou manje a, kite tout lavesèl nan kwizin nan, mèt ale. Apre sa, n a fè yon ti pale ansanm avè w. Talè, li pran somèy la ye wi. Mwen ka rache dan w. M ta renmen pou pote non m. Se vre? Wi. Tankou pa kijan? Tankou yon lè konsa, yon moun ka rele w madan Pana. Oh. Vrèman sezi. Wi, sa sezi la. Non, se jan w di l la. Wi. Se sa posib? Kòman se sa posib la? Anfèt, mwen renmen w, fè jan pou renmen m tou. Ebyen, ok. Sa vle di w asepte renmen avè m? Wi. M pa konnen si w prese bagay sa yo, m pap twò kenbe w anpil non. Kòm ou ban m nimewo w, n ap pale plis nan telefòn. Ebyen, ok, m ap tann apèl ou. Ebyen ok, n ap pase. Ou trè bèl wi. Mèsi. Ok. Ebyen dakò. M fè prensip, si jwenn yon bèl ti fanm, m ap resi kite mawozo atò. M gen madanm. Sa k pase Dora, sa nou genyen? Pa gen Dora fache konsa. Oh, m jwenn Dora nan baz. Maten an, m al legliz, lè m vini m di l ann al nan lajenès ansanm avè m. Epi lè m rive nan lajenès la, pandan m ap tounen, men m jwenn li chita nan baz ansanm avèk 3 medam kwè m di an vin la. Sa k fè w enève konsa? Oh oh, Dora, m pa pale w pou zanmi, m pa pale w pou jan de bagay sa yo. Mwen se yon jan m ap pale pa gen ka konsa m ap fè. Ki kondisyon m pa fè pou zanmi lekòl mwen fache. Ok, dakò, pa gen pwoblèm, m pral jere sa. Vanessa! Pran sentiwon andedan pot pou mwen. Sentiwon? Ki moun w ap bay ba yo sentiwon? Men sentiwon an pa lou. Ou cho pou pot sentiwon. Sa gen. Bay konnen lè m pale w, èske se tande ou pa tande? M mèt sòti m kite w nan kay la, lè m vini, m pa ka jwenn ou nan kay la, pase la. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.